Nou menm paran yo, lè timoun yo gon menaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen. Nou dwe pou apresye, menm si l se malere. Se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou dwe pou apresye, menm si l se malere. Se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou menm paran yo, lè timoun yo gon mennaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen. Nou dwe pou apresye l, menm si l se malere. Se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou dwe pou apresye l, menm si l se malere. Se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay. Oh, paran yo, nou dwe konsidere pwoblèm timoun yo. Lè yo gon poupou, nou dwe pou apresye li. Gason gon mòd pou l bay kout pa li, chèche tout pretèks, men kon l fin manje. Paran pa vle n ap kite sa. Li manje tout mitan gato la. Paran pa vle n ap kite sa. Li manje po l al kite grenn. Paran pa vle n ap kite sa. Li niche tout andedan bòl la. Paran pa vle n ap kite sa. Balon an te gentan santre. Paran pa vle n ap kite sa. Abit la te gentan. Byen. M ap resevwa l kote w ban mwen nan. Hey, hey! Sa, hey, vin jwenn mwen, vin jwenn mwen. Sa k pase, mesye Lalime? Oh! Hey, m pral gaye bagay la nan konton an. Konsa, konsa menm? Hey, hey! Tonton m gentan konn bagay la, m pral gaye. Men ni, wè, m p ap di ton bagay la. Ah, bagay la gaye nan beton la, wè la. Ban m tou al di, wè, ban m tou al di tonton bagay la. Eh, ban m tou al di tonton bagay la. Wè li. M ba l ou menm, m ba l ou menm. Wi, m pa pral di tonton bagay la. M ba l ou menm. Wi, m pa pral di sa. Bagay la pral gaye nan beton an la. Bagay la pral gaye nan beton an. Wi, tonton m ap di sa la. Al di sa pou wè. M pral di tonton m sa la. M pral di papa m sa, wi. M pral di sa la. Wè bagay la m pral gaye bagay la. Sa pral gaye a. M pral gaye bagay la. M pral di tonton bagay la. Bon m ale, m pral di tonton bagay la. M pral di tonton bagay la. Menm lè l te kenbe nou. Bon, m pral di tonton bagay la. Chet mesye, kot piti sa soti la menm menn? Chet menn. Piti sa depi l di sa fòm bat li kanmenm menn. De tout fason menn m pral rele fanm nan lè m rive menn pou m konn sa k pase menn. La, m pral di tonton bagay la la. M pral di tonton bagay la. Sa gen la? On bagay ki fin pase lè fini ou pral di sa. Sa ti gason t ap di m? On enfòmasyon l t ap mande m wi. On enfòmasyon l ap mande w la epi m te kache, men la m te kache. E pa anyen non, on bagay l ap mande. M pa di sa la on ti bo pou fè pou mwen. Gade s on ti bo pou m fè pou ou, gade. On ti bo pou fè pou mwen la. Gade l, pou m fè on ti bo pou ou, pou m fè ti bo pou ou, pou w pa di papa m sa. Enben, pa fè l pou mwen la, m pa di tonton m sa. Gade, pale anpil pa bon non, gade, si pa bon pou ou non. Enben gade, m ap fè on ti bo pou ou pou w pa di papa m sa. Ey fout tonnè, fè youn ankò. Wi, hey! M gen fanm nan mezanmi. Godes, ou p ap di sa? M p ap di sa. Ok, Godes. M gen fanm nan. E kounye a la m gen fanm nan kounye a papa. E m gen fanm nan. M pral mache di nèg yo anba la m gen fanm nan. E papa. Hey! Hey! Mezanmi, piga Godes sa di papa m bagay sa non. Hey, si papa m konn bagay sa, m ap mouri frèt. M pral kot Katia la. bagay. Ah. E pa tonton la? Konpè Lwi. Ah. Kote m ta pral nan bouk la la? E mwen, e lakay ou m ta pral la tou. Ay, konpè Lwi, ou konnen senti a pa bon. Depi lè nèg yo te fin lage m atè, yo te fin benyen m nan, konpè Lwi. Wi. Se kote m ta pral la pou m remèsye w, konpè Lwi. Oh, pa gen pwoblèm. Ann fè yon rapò la. Pa gen pwoblèm non, konpè Lwi. Ok. Ay. Pa gen pwoblèm non, konpè Lwi. Ann fè yon ti chita. Wi. Ok. Ay. Wi. Konpè Lwi. Ah, moun bagay yo. Se granmoun m ye, konpè Lwi. M konnen w granmoun. Ti nèg pa gen dwa yo fè yo travay sa. Ah, konpè Lwi, si se pa t ou, m t ap ret atè a, konpè Lwi. Ah, ou pa di sa fò. Fò m te chache w, konpè Lwi. Paske m gen pou m al veterinè a la. M pa konnen si w ka fè m jwenn veterinè a. Sa w pral fè kay veterinè a? Ah, konpè Lwi, pou m konnen si kò m pa foule, konpè Lwi, fò m rale kò m kanmenm. Ah, ou ka fè yon doktè, w ale, w ka Wi, konpè Lwi, ou menm m ta pral di mèsi la, konpè Lwi. Pou sa w fè a. Pa gen pwoblèm non. Si w pa t bat mwen a fèy papay sa, fèy zonyen si sa w te benyen mwen, konpè Lwi. M te byen, men gèlè w fè lontan w pa t benyen tou, wi, gon pil kras ki sou ou. Ay, konpè Lwi, derespektan. M gran pase w, konpè Lwi, se ale m prale, ou menm vini w ap vini. Ou pa ka di m gen kras sou kò m, konpè Lwi. Ou pa vin non, a? Konpè Lwi, pandan n ap pale a konpè Lwi, nou nan yon premyè seksyon konsa, konpè Lwi. Oh, fò pale fò, wi. Kote politisyen nou yo? Ah, m pa konnen. Y ap rega afè, afè, afè yo. Se pran mete nan pòch yo, ale fè wout yo. Yo pa konn mizè peyizan yo. Ah. Yo pa konn mizè nou nan plenn nan. Menm yon grenn ponp nou pa genyen, konpè Lwi. N ap mouri, wi. Ay, konpè Lwi, bagay la rèd la. Ah, si li rèd. Bagay la rèd anpil, men kounye a w tande kolaviris nan mond lan. Ah, sa kolaviris sa, m poko tande bagay sa non, mwen. Ah, konpè Lwi, ou dwe kanpe an distans ansanm avè m, konpè Lwi. Kote nou pa gen manje pou n manje, tout pèp la di yo pou yo fèmen mache. N ap mouri. Politisyen yo di fèmen mache. Kot lala janm wè lala soti lòm ou pa menm gen manm lala. Kote kolaviris la w ap pale la vin la. N ap tou mouri, konpè Lwi, n ap tou mouri. N ap tou mouri, konpè Lwi. Ay, pwoblèm pi rèd nan kò nou. Mezanmi, gad pikan, gen lontan m pa vin nan zòn nan. Oh, Gaël! Manaïka, oh cheri, kòman w ye? M anfòm, e ou menm? Ah, m pa pli mal non. Lè w vini, Gaël? Kounye a m apèn parèt la wi. Ki Gaël vin bèl, ki w fè jwenn, jan w te non Gaël, a ki pwodui w sèvi Gaël? Ah, manman m k al achte pwodui pou mwen nan Lama Cosmétique. E vre Gaël? Wi. Ah, fò mennen m tou Gaël. Kilè w vini la? Kounye a m parèt wi, m vin fè de twa jou. Kòman moun yo ye menm la menm? Yo pa pli mal non, e moun andeyò yo, kòman yo ye? Yo anfòm wi, ebyen, ann ale non. Ou konn se sòti m t ap sòti m ta pral achte yon bagay pou mwen, ebyen ann nou tou ale m ap tann ou. Ebyen ok, ann ale. Konpè Lwi, kolaviris sa a, se tèt chaje. Ah, si l te lè se tèt chaje. Kounye a grangou nan kò nou, konpè Lwi, plenn nan pa gen, pa kiltive. Ah, non, bon. Tout politisyen yo fè afè yo. Ah, yo di nou fèmen mache. Mwen, m pa ka twò pale de Ou pa fèmen, yo fout ou bwa nan mouda w, konpè Lwi. Jan m ye, jan m ye la. Bwa nan mouda w. Ah, m deja mache tou kòche ap fè frèt. Ey, ou tou di ma yon pòtrè L deja. Pa gen pwoblèm non, Tony Lòm konnen nan jaden m te ye. Ou tou yon L. M ap fè yon desann wi. Enben, konpè Lwi, nou pa ka rete mize non. Ah, pa gen pwoblèm non, m ap fè yon rive anba, m ap fè yon rive anba, m al gad sa k genyen. M ap rive anwo a la tou. Ah, pa gen pwoblèm non. M ap gade si m wè Periklès anwo a la. Ah! M bezwen Periklès. Fò w pa kwaze avèk li nan kot cho wi. Pa gen pwoblèm, m menm ankò non. Sanginè sa yo p ap jwenn mwen. Bon, kote w di gen kola sa la deyò a la, mwen m p ap benyen w non mwen menm. Ou sanble yon baton L. Ah, e ou menm? E ou menm pa menm gen manm lan la, jan m wè w la, m ba w 2 semèn ou pou mouri wi. Ale papa, m pa nan diskisyon avè w, m pa ka avè w. Dezòd. Pa chita m non, men di, pita la, fò m al keyi kalalou a la wi, demen m al nan mache. M wè sa m a fè. Oh, mwen san tande Gaël. Gaël non. Oh, kiyès sa? Se pa Gaël? Gaël, wi, bonswa madanm. Bonswa bitman, kòman nou ye? Kote w kwaze avè Manayika? Lawon, la, wi. Oh, ou konnen ou vin ka matant ou? Wi, m vin fè kèk jou avè w, matant. Ah, ben ok, pitit mwen. Kot Katia? Katia pa la, non. Kot tonton? Tonton, ou konnen, e nan jaden sèlman n rete. Enben, antre non, kay se pa w, ou mèt antre, wi, al met valiz la la. Ok. Gaël, m ale wi, Gaël. Oh! Se nan wout la m te kontre avè l, manman m te voye m al achte yon bagay. M ale nan wout la. Enben ok, Manayika. Enben antre non, pitit. Kay se pa w, ou mèt antre. Lari a chèch nèt. M fè yon ti poze m la. Èska pa la? Fè yon ti poze m pou kont mwen la. Maten m anndan la, men kounye a la, fò m fè yon sot nan vil la, ban m fè yon soti deyò a mwen, m wè si m ka rive nan vil la. Oh, Kebi! Sa ki la piti? Sa w gen w poze w konsa anba? Pa sipe dèyè w voye la non men. Ou konnen Eska pa la menm, vin fè ti tan avè m la. Se sa, m konnen ou menm w ap mache san Eska non menm. Ah, mesye, ou konnen patnè patnè. Depi mwen voye w fè 8 patnè m ou anba, ou konnen w pi mal ke sepantye menm. Ki bon sa menm? Ou konnen m pa ka moute menm. Ou menm ka moute bra. Se vre, kounye a m pral moute bra, kounye a ou konnen se van k ap vante, kounye a yon nèg w al chache w tonbe sou mango menm. On peyi tou deja tèt anba deja, kounye a m pral chache. Yo lavil m ap desann la menm. Sa m pral fè lavil la menm? Ah, monchè, m pa prete, prèske pa gen anyen andeyò menm. Nou pral tout kannal yo sèch nèt menm. Pa gen anyen non menm. Kounye a ou menm, kounye a m wè se gwo cheve w ap fè. Lòt jou ou te fè plan mwa, kounye a se dread ou bezwen dread. Sèlman, piga m tande nouvèl nou anba. Ki nouvèl ou pral tande? Ok, pa chache m pale non papa. Dayè ou konnen nou gen mwayen. Pa chache m pale, Kevin, pa chache m pale non. Ou konnen mwen menm, ou konnen mwen menm m ka pale. Ou konnen nou gen mwayen. Ah, pa fè sa monchè, pa fè sa. Anben yo, Kevin, m pa rete non papa. Anben n ap pale menn. Ok. Yeah. Yo papa. Yeah. Kounye a m wè tèt kòde menn, paran yo pa nan rans non papa. Veye kò a pitit timoun yo menn. Ki kò? Anyen pa bouje non papa. Paran yo pa vle wè tèt kòde non papa. Mouche ale kite m la pou kò mwen. Sa m ta fè la menm? M grangou menn, ban m desann anba, m al dè kokonèt nan men ti mari anba. Oh, oh, Mako, sa ka fèt la menm? Poze menn. Ah, menn, poze m la. Kote w te menn? Ah, m te fè rive nan vil la la menn. Ou konnen sa pati menn. Ah, ki bò pati sa menn? M poze m nan vil la menn. Menn, kòman sa ye menn? Poze a, sa kòman medam yo ye nan zòn nan la menn? Medam yo poze menn. Ah, lòt jou gen yon piti ki fè mwen travay nan fanm menn. Oh, kòman sa menn? Kisa piti a fè w konsa la menn? Yon piti yo rele, an kesyon de Godeyis menn. Godeyis. Pandan m ap pale a yon fanm menn, m ap negosye menn. Ban m di w m prèske bon menn. Fanm nan pral fè yon ti bo pou ah. Piti a gate jwèt la nan menm menn. Oh, ah, monchè, w ap ranse tou menn. Depi m wè l piti sa yon kote, kote m kwaze avè l la, fò m fè bwa pou li menn. Men se sa l ye menn, depi se yon piti l ye menn, l ap derespekte w monchè, bay, se fè bwa pou li menn. Men kote w ap bay la menn? Ah, m ap bay, m ap fè yon ti jwe la menn. Bon, m pa ta pral fè anyen anwa menn, tounen menn. An tou ale menn, ale ok. Se a bon ti van vre, men fò m rive lakay la kanmenm. Fò m fè isi wi. Ah. Mezanmi, jaden yo chèch, gade. Mezanmi, jaden ap mouri, gade ti pwawo a mesye, m met espwa, men mwen ki lajan m ap fè nan ti pwawo a, gade. Pa gen dlo, Dilòm genlè pa antre nan jaden pou wè pwawo vle mouri, jaden an vle mouri. Mesye, ti pwawo a m te met espwa, men pa gen dlo nan jaden, mezanmi, dlo pa wouze, Dilòm genlè pa vin nan jaden pou wè. Pwawo a vle mouri. M te mete espwa pa pwawo a, mezanmi, ki mwen konnen. Kòman m ap fè nan peyi sa, mezanmi? Peyi papa, mezanmi. Gade, gade ti pwawo a ki mouri. Konprann li, kòman w ye konprann li? Ah, nèg la, wi. Ah, konnen ki jan peyi a ye la, mezanmi. Ah, peyi a di vre, wi. Ah, gade, ou pa wè yon ti pwawo m gen la a. Mwen bè di lò m pa vin nan jaden an, pa gen dlo. Ah, pa gen dlo, bagay dlo sa, sa yon pwoblèm vre, wi. Ah, li vin mouri. Ah, kòman w ye la? Oh, nèg la, wi, nèg ap mache. Ou wè ki jan peyi a ye. Oh, peyi a degrengole. Ah, bouk la pa gen anyen menm, mezanmi. Mezanmi, wo. Wè, gade. Lafen di monn pwòch, wi. Ah, lafen k ap rive. Lafen, lafen. Depi maten m deyò la, fè m antre lakay. Paske vant mwen kòmanse ap bouyi la, fè m antre lakay pou m wè sa yo kite pou mwen. Depi maten m nan jaden, fè m rive lakay. Fè m pa. Kòman w ye, Gaëlle? M anfòm wi, ou menm? M pa mal. Kòman w ap bouje avèk lavil la la? Kòman sa k pase? W al lekòl? Wi, ah, pa gen lekòl non, konnen manifestasyon sa fè nou pa ka al lekòl. Tèt chaje. Konbyen tan w ap fè avè nou? Ah, m vin fè kèk jou avè nou. E vre, m ap kontan. Ah wi. Ou konnen m te pou kont mwen la, mwen menm sèlman, avèk papa m epi manman m. Ok, m vin fè kèk jou. Kot tonton? M pa wè l non. L al nan jaden, depi maten l al nan jaden, li poko janm antre non. Ah, ok. Dèfwa m pou kont mwen la. M konn santi m on ti jan mare. Se pafwa lòt timoun yo konn pase. Yo pase ban m on ti blag, epi Chaline konn vin kote m nan tou. Se yonn nan pi bon zanmi m. Se vre, mwen vle rekonèt li. Epi w ap wè l, w ap wè l, wi. W ap wè l kounya a. Poko pran anyen. Lakay la la mwen Katia pa kite anyen pou mwen. Li mele. Ou di m fò w rekonèt Chaline, pa vre? Wi, mwen vle rekonèt li. E ou pa janm panse lè m ap pale ba l k ap parèt. Paske depi li pa wè m, l ap chèche kote m ye. Oh, si l te ka vini, m te ka vini. Ay, m lakay la. Men papa. Kòman nou ye la? Nou pa konnen. Oh, li di demwazèl sa. Ou pa wè kiyès, papa? Non, m pa wè kiyès, non. Gaëlle, wi. Woy! Mezanmi! Wou! Pitanm! Mezanmi, kòman nou ye menm? Nou pa pli mal non, tonton. Mezanmi, gad kijan l vin wouj. Li grimèl, wi. Ah, ou konnen lavi. Tankou se vye tomat ki chofe. Lavi. Mezanmi, e pa te bon. Dlo lavil la genlè fè l byen, tonton. Bon, manman, avèk dlo isi a pa bon menm, dlo anmè, menm dlo a. Kòm tou gad ou bla kon. Mezanmi, makomè. Kòman nou ye menm? Ah, nou pa pli mal non, tonton. E vye moun yo lavil la, kòman yo ye? Yo anfòm wi, e moun pa yo? Enben nou la, n ap lite. Kòman jaden yo ye? Enben nou la, n ap travay. Malgre pa gen dlo men n ap voye kout wou. Ok. Ou te la fè ti pale a pitanm nan la a? Wi, m t ap fè yon ti pale. Depi kilè ou vini la menm pitit mwen? Maten an m parèt wi, tonton. Ou vin fè kèk jou avèk nou? Wi, tonton. Mezanmi o, gad ti pitit la mesye. Ah, ou pa wè kòman l grandi? M sezi, m wè l grandi wi pitan. Lavil la genlè fè l byen. Lavil la fè l byen. Ou konnen lè l isi, podyab. Lè l isi l pa benyen, lè lavil la l benyen dri. Isi yo pa benyen non. Ah, m konn benyen tonton. Sa w di la papa? Ap di m pa benyen tou? Non, men dèfwa mwen kouri dèyè w pou benyen. Dèfwa mwen kouri dèyè w pou benyen, ou pa fin konn benyen fasil non. Ou pa ta di sa devan Gaël. Ah, Gaël etranje. Gaël pa etranje pi non. Timoun nan menm la wi. Gaël pa konn benyen tonton. Timoun t ap kouvri avèk chemiz an toutouni wi. M wè koulè l byen bèl tonton. Non, ou konnen, bagay yo gen bagay deyò a. Gen materyèl pou sa wi, gen bon materyèl, bon pwodui. E vre tonton? Wi. Kòman timoun yo ye menm? Ah, timoun yo pa pi mal non, mwen konpè Louis. Oh, y ap byen bouje? Ah, ou konnen, m oblije. Yo mèt fè m ap pale, men m ap oblije avè yo, ou konnen. Non, lè y ap pale a, e ou menm pou kalme yo, konnen ou ak manman yo. E pa tout mo pou di yo, non. Men ou konnen. Ok. Jan bagay la, e konsa l ye, se nou menm pou fè elevasyon timoun yo. Wi, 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 men timoun yo dezòd. Men si yo dezòd, fò tolere, pa twò fèmen w ba yo bwa. M gon Katia la, l ban m pwoblèm. Oh, Katia ase gran, ou ka pale avè li. Wi, wi, men ou konnen. Menm si m fin granmoun vre, men m ap rele apre yo. Oh wi, rele apre yo, rele apre yo. Fò pale avè yo, e ou menm pou konnen ba nou menm nou gentan fè vi nou. Timoun yo gen pou yo fè vi yo, e pale avè timoun yo pou timoun yo konn kòman y ap vin ye. Anben ou konnen. Bon maladi nan peyi a la, yo di, on è la, m pa vle Katia mache menm pou konpè Louis. Ah, e kite l lakay wi. Wi, m ap kite l lakay, m kite l mache menm. Ah! Ou konnen deyò m te ye lontan. Eh, vre mwen m te vin gade jaden yo la, mwen jaden vle mouri. Enben, m ap fè yon antre, m al gad sa m jwenn lakay la. Anben, mwen tou, wi, m pral al lakay la la tou. M fè isi. Ok, ok, konpè Louis. Nan yon lòt lè. Anben, ok, konpè Louis. Ah, ok. Eh, mezanmi, m pral lakay la la, m al wè, m al di Dilòm konsa, jaden an vle mouri. Gade, mezanmi. Kòman n ap fè nan peyi papa, peyi chè sa, maladi di sa, mezanmi. Enben, pitan, m kontan wè w, wi. Ok, tonton, mwen menm tou m kontan wè w. Ok, m bezwen pitan m nan la pou m pale ak li. M pral fè yon ti pale avè l la. Ok, tonton. Enben, Gaël, al nan kizin nan paske manmi gon pwa nan kizin nan wa al. Wa koule l pou li. Ok, m pral fè sa. Enben, dakò. Katia, pitan m, m renmen w anpil. Ou si ke papa w renmen w? Ou si ke papa w renmen w pitan? Wi, m konn sa. Èske w renmen papa w tou? Anpil. Pitan m, ti gason jodi jodi a. Lòt jou, gon moun ki di m yon bagay, Godeyis. Gon lòt moun ankò ki di m yon bagay, m rekonèt li, m pa konn non l. Sa yo di w? Yon bagay yo di m, yo te wè w kanpe yon kote ak yon seri ti gason. Mwen menm? Yo te wè w pa, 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 si w ban m manti non, pa ban m manti non, pa, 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 bay verite. Oh! Yo te ban m konsèy, yo di m wè yon seri ti gason. Mwen menm, wi. Wè mwen, m pito mache toutouni pou pitit mwen mete rad. Ki kote? Pase mwen redi pou pitit mwen. Ou konnen bon, ou konnen m pa soti fasil. Se pa t mwen menm. Pandan rat la pa soti a, l ap manje kay pay la? Non, se pa t mwen menm yo te wè a. Wè mwen, wè koulin sa, wè koulin sa. M ap fè dega avè l isi a. Si e pa t Periklas ki te pale avè m, m ap vin la, m t ap debrize. Paske mwen m pa dakò menm. Bon, menm dlo kounye a w pa byen al pran. M pito mete bann nan lakou a. M p ap dakò menm. M pa renmen bòn nan. Ou pa renmen bòn nan? Pou ka soti? Non, bon. Pit mwen, sa m ap di w. Tande papa w. Lè w di m ou se ti gason, k ap fè lòt bwason aksyon wi. Ki kote? Mwen, m pa di, di ki kote? Mwen, m pa di w nèg p ap vin la. Men pou bagay k ap fasil non. Bagay nèg k ap met koso sou degre, mwen, m pa ladann. Bon, m konnen w gentan pale m. Tripotay y ap ba ou wi. Tripotay? Si wè si se Godeyis ki di sa, manje l te gen nan men. Non, yon bwa ou te nan menm lè sa. E pa manje l te, yon bwa ou. Ah, mwen te panse ou te gen kèk bagay yo pot pou ou nan jaden. Non, yo pa t pot anyen, jaden an te blanch kon koton. Mwen pa kwè nan mwen pa kwè. Mwen pa kwè nan ou non. Timoun kounye a, ou pa ka veye timoun yo. Bay, bon, paske jan timoun yo ye kounye a la, ou pa ka veye yo. Pa okipe yo, yo p ap fè w konn bon sa. Enben pit mwen, m pral vire dèyè pase fè m wè sa madanm mwen kite nan kizin nan pou mwen, fè m al gade. Manman m pa la non. Pa gen anyen ki fèt maten an la a? Li te gentan fè yon ti kafe wi. Kafe kenbe moun? Enben. Ah, masekle nan kafe n ap fè? Gen pwa nan dife a, li poko fini. Gen pwa, m pral met sèl ladan l manje l? Al bwè kafe a papa, ou mèt ale, ou pa blije pale. Pa gen biswit? Oubyen bègè? W ap jwenn. M ap jwenn. Enben pit mwen, m pa la ankò. Wè, si koze sa repete ankò, anndan kay, wè. Nou menm paran yo, lè timoun yo gon mennaj, nou pa dwe rale chèz anba dèyè li. Si nou ta fè sa, nou ba l okazyon kouri. E sitou, nou konnen se bagay yo renmen, nou dwe pou apresye, menm si l se malere, se sèl se san pèsonalite pou l fè tout bagay. Nou dwe pou apresye, menm si l se malere, se sèl si l san pèsonalite pou l fè tout bagay.